Politik, se pa afè vakabon. Politik, se pa afè moun ki pa respekte pawòl yo. Politik, se pa afè anachis. Politik, se yon bagay ki tèlman enpòtan. Politik, se ladann desten on pèp. Se ladann avni pèp la li ye. Ou pa ka deside pou w pran on peyi pou w fè l tounen on bekàn. Ayiti, mesye yo prèske fè l tounen on bekàn, chak nèg ap mande pou yo fè on ti kout. Ri sa k devan m nan la a, se on byen piblik li ye. Se on byen pou nou tout. Rezo elektrik ki pase la a se on byen piblik. Plas yo, se byen piblik yo ye. Plaj ki bò lanmè a, se byen piblik. Men le premier des biens publics, c'est la stabilité politique. Premye byen piblik on peyi ka genyen, se stabilite politik. Mesye, n ap gade m aswè a, n ap tande m aswè a. Mesye ki deside kraze peyi a depi 25 an yo, n ap gade m. Mwen mande nou on chans pou Ayiti, on chans pou peyi sa a kapab konnen on stabilite ki pou pèmèt li, menm jan sa gen 20 an kay vwazen, depi 1994, pa janm gen afè on prezidan, lè l fini manda l, se pa on eleksyon ki fèt pou on lòt prezidan monte. Isit ann Ayiti, nèg yo pa gen vizyon, yo pa gen pwogram, yo pa gen pwojè, yo pa gen plan, men yo renmen pouvwa. Yo renmen pouvwa, se sa k fè yo fè tout mannèv ki genyen pou yo pran pouvwa.